Madam Marie Michelle Verrier, ke m ap pran plezi pou m pase lapawòl pou l kapab ekspoze konferans de près jounen jodi a. Bonswa. Konferans de près jodi a ap prezante sou plizyè pwen. Nou genyen stipefyan, kidnaping, sezi dam e minisyon e avi de rechèch ki lanse. Men avan nou kòmanse, n ap pran yon ti tan pou nou lanse yon mesaj a popilasyon an. Pou n fè yo konnen ke sekirite se pa zafè lapolis sèlman, se zafè nou tout. Tout moun nan sosyete a fèt pou entegre yo nan sa k ap fèt la. Nou chak gen apò pa nou pou nou pote. E san kontribisyon popilasyon an, travay la ap difisil. Nou mande nou, lè nou gen enfòmasyon, pa ezite pataje l avèk lapolis. E lapolis li menm ap fè sa ki nan pouvwa li pou li bay solisyon. Pou nou kòmanse, pou stipefyan, pa rapò a enfòmasyon ke lapolis te rive jwenn e an kolaborasyon avèk lajistis, nan Sen Lwi di Sid, gen yon enpòtant sezi de 33,385 kilogram de pay asimile a marigwana ke lapolis te rive sezi. Sa te rive fèt avèk kolaborasyon popilasyon an. Pou sa ki gen pou wè avèk zak kidnaping yo k ap fè raj pou kounye a, san apò nou tout, nou p ap kapab. Nou bezwen apò tout popilasyon an. An nou kole ansanm pou nou bay yon solisyon. Paske nou tout viktim. Enfòmasyon ki te rive jwenn lapolis nan Nòdwès rive pèmèt lapolis nan Nòdwès mete plizyè moun deyò anba sekestrasyon yo te ye. Te genyen 3 moun yo te sekestre e yo te reklame anpil lajan pou yo te libere yo. Pa rapò a enfòmasyon lapolis jwenn, yo entèveni, te gen Rosier Milouse ki te libere, Calistène Thio e Ebens Jean. 3 moun sa yo te rive jwenn liberasyon yo. Ravisè yo, jan mwen di nou an, te mande 200 mil dola ameriken pou Milouse, 40 mil pou chak lòt moun sa yo. Pandan liberasyon otaj yo, te gen yon zam ki te rive sezi, yon arestasyon ki te rive fèt, se te yon dam ki t ap kwit manje pou moun ki te nan men ravisè sa yo. Dam sa li rele Founa John. E pandan echanj lapolis te genyen avèk bandi yo, gen 3 ladan yo te rive blese. Malerezman, yo rive pran lafwit. Men lapolis ap chèche yo aktivman. Toujou nan sa ki gen pou wè avèk dosye kidnaping. Dcpj pwosede a entèpelasyon Alphonse Emmanuel pou anlèvman e sekestrasyon kontre ranson. N ap raple, mesye sa a li menm, se te pwòp frè li, li te aranje l avèk lòt moun fè kidnape. E sa te fèt nan dat 12 novanm 2020. Viktim nan te rive libere sou ranson. Men sa pa t fè ke lapolis li menm pa t kontinye travay. Dcpj te kontinye mennen ankèt la e yo te rive etabli enplikasyon Emmanuel Alphonse, ki se frè viktim nan, nan sa ki te pase a e dcpj rive pwosede avèk arestasyon li. Nou genyen sezi zam ki te rive fèt. Se BLTS nan operasyon konjwent avèk APN Nò ki te rive fè sezi sa a nan dat 11 mas 2021. N ap raple ke moun sa a ke lapolis te rive arete a, ki se Dròj Benjamin, li te deja arete. Pe de tan aprè, menm Dròj Benjamin sa a vin dedwane yon kanntenè. Nan premye kanntenè a, yo te jwenn zam ladan l. Nan kanntenè sa a, li vin rededwane a, yo jwenn zam. Zam ladan l. E 7850 katouch. toujou pou moun k ap fè trafik dam e minisyon. Nou gen William Menard ki te rive jwenn entèpelasyon li pa dcpj. E William Menard, ki sa li te la pou l fè? Se alimante gang Vilaj an minisyon. E yo te pwosede arestasyon l avèk anpil minisyon nan men l. Dcpj te defere ankò Marcelin Sainfort ansanm avèk pitit gason l e 4 lòt bandi. Gen youn pami bandi sa yo, se Renald Joseph, ki repite yon gwo chèf de gang. Se te le 5 novanm 2018, moun sa yo te ale nan pakè Kwadèboukè. Menm jou a, pitit gason Marcelin Sainfort, ki se Marcus Sainfort, te jwenn liberasyon. Yon semèn aprè, Marcelin Sainfort jwenn liberasyon. E chèf dakizasyon yo te arete moun sa yo, se anlèvman contre rançon, vyòl, détention d'armes et usurpation de titre, piske Marcelin Sainfort t ap mache avèk yon badj, fè konprann li se polisye. Le 14 janvye 2020, gen yon manda ki vin desène kont Marcelin Sainfort ansanm avèk pitit li Marcus Sainfort. Le 18 mas 2021, Marcelin Sainfort sot jwenn arestasyon l nan Kap Ayisyen pou usage de faux, usurpation de titre et association de malfaiteurs. An posesyon li, yo jwenn yon badj. Kounye a, li te substitut commissaire du gouvernement. N ap fè konnen ke Marcelin yo jwenn li avèk yon machin, ki se yon minibis Nissan Caravan de couleur gris. Nimewo plak la se AA 52 491. Machin sa a, yo jwenn Marcelin Sainfort avèk papye li nòmal nan men li ke machin nan anrejistre sou non l, tout bagay sou non Marcelin Sainfort. Men lè dcpj li menm al verifye enfòmasyon ki sou papye sa a, li jwenn plak la ki se AA 52 491 anrejistre sou yon lòt non e sou yon lòt veyikil. E machin sa a yo jwenn li abò li a ki se Nissan minibis lan, yo jwenn li sou yon lòt non e yon lòt plak. Imajine nou, si tout moun pa enplike yo nan travay k ap fèt la, èske se pa lave men siye atè? Tout moun oblije kolabore, paske nou pa ka ap bay lòt moun kote pou yo pase. Se pou n bloke yo e pèmèt lapolis fè travay la. Paske lapolis la, li la, l ap travay pou nou. Si nou menm nou pa kolabore, nou p ap ka jwenn solisyon. Gen plizyè avi de rechèch ki lanse. Genyen avi de rechèch se sou gang yo. Gen lòt se sou Fantom 509. Gen lòt avi de rechèch se sou evade prizon Kwadèboukè a. Pou evade prizon Kwadèboukè yo, lapolis ap chèche yo aktivman. Gen plizyè la sou tab la nou kapab wè, se moun ke ki trè pwisan, k ap fè anpil dega nan sosyete a la, men nou mete yo la, nou kapab aprè sa pran plis de vi, e y ap chèche yo, gen ladan yo yo kòmanse jwenn. Pou sa ki gen pou wè avèk gang yo, nou te deja gen tout enfòmasyon sa yo, yo te sikile deja. Pou Fantom 509, yo sikile deja, nou gen enfòmasyon yo, gen lòt k ap soti toujou. E gen 2 moun ki deja arete deja, jan nou konnen l, Abelson Gwo Nèg e Raphaël Jean. N ap fè nou konnen ke travay lapolis la, se pou nou l ap fèt. M ap raple nou ankò, sekirite se pa zafè yon gwoup moun, se pa zafè lapolis sèlman, se nou tout ansanm. Nan kèlkeswa nivo, e m kapab di kèlkeswa laj ou, gen enfòmasyon ou kapab genyen, ou pataje l avèk yon lòt moun e l ap rive kote li gen pou l rive a. Mèsi. Pou kounye a, nou pral pran kesyon. N ap fè nan TNH. TNH, gon kesyon. Mwen gen yon kesyon tou, wi. Nou pa fè dezòd. Gen yon moderatè k ap bay moun nan pawòl. Mwen se Mireille Emilias, m ap travay pou Televizyon Nasyonal d'Ayiti. Anfèt, lapolis, sou kesyon blende a, te di l mennen yon operasyon espesyal nan Vilaj de Dye. Pou kounye a, poukisa nou rele operasyon an operasyon espesyal? Dezyèm eleman an, èske nou poko jwenn kadav polisye yo? Epi, ok, kilè n ap gen pou nou rekipere kadav polisye yo si nou pa te jwenn yo? Mèsi. Mèsi TNH pou kesyon ou an. N ap fè nou konnen pou kesyon blende ou poze a, PNH li menm te rele operasyon sa a operasyon espesyal paske blende a, li te gen enfòmasyon li abandone nan yon zòn. Alò, li pa t ka ale tankou Boy Scout pou l al rekipere l. Li te gen yon ekip byen solid ki te pou ale e ki te prepare a tout evantyalite pou l te rekipere l. Se poutèt sa yo te di yon operasyon espesyal. Pou sa ki gen pou wè avèk kadav polisye yo, se yon preyokipasyon li ye pou wo kòmandman, menm jan avèk fanmi polisye yo. Nou menm, n ap travay e yo sou yon bòn pant. E yon fwa ke lapolis rekipere kadav yo, laprès ap enfòme de sa k ap fèt. Èske n gen enfòmasyon kadav yo toujou la? Pa fè dezòd. Kòman dezòd la? Sa pa dezòd la? Depi dat sa. Kòman dezòd la? Kadav yo toujou la? Nan ki mòg yo ye? Nan ki mòg yo ye? Nan ki mòg kadav yo ye? Nan ki mòg yo ye? Allez-y. Ok, mwen se Edouard Fredner, m ap travay pou Infoscoop Haïti e Onatay. Sa ki gen a wè avèk toujou nan menm kesyon dam nan poze a, te gen yon sèten rele Victor yè. Li patisipe nan operasyon an, lapolis pa an mezi pou bay èske non li, oudimwens li te nan operasyon an, oudimwens li nan men gwoup gang yo. Ki kote misye ye pou le moman? Èske n gen nouvèl de Victor la, ki se ajan SWAT la? Mèsi Infoscoop. Jan ou di a, nou menm tou nan lapolis la, nou tande enfòmasyon k ap di ke Lucdor Pierre an vi. Men selon enfòmasyon nou rekeyi avèk lòt polisye ki te ansanm avèk li yo, nou rive konprann ke Lucdor Pierre pa ta vivan ankò. Men nou pa ret dòmi sou enfòmasyon sa a k ap sikile a. N ap chèche enfòmasyon. Si l avere vrè, n ap gen pou n ale pou n al rekipere. Ok, n ap pran de dènyè, n ap pran de dènyè kesyon. N ap pran de dènyè kesyon. N ap pran Agatha, n ap pran Metropole epi n ap pran. CNH pale deja. CNH pale deja. Ou te vle l, ou te vle l, rete konsa. Metropole, silvouplè. Wi, fò lapolis la kominike. Oh, silans, silvouplè. Silans, ann ale, oh, oh, ann ale. Wi, e mwen toujou an Metropole, e madam pòtpawòl, m ap vin avè w sou plizyè kesyon mwen menm. Evazyon ki fò pale sou. Yon ti moman. Metropole. W ap poze kesyon. Espesyal. Èske nou vle fè silans? Ann ale, ann ale. Alò, m t ap di ke, lè m te di plizyè kesyon, m ta di plizyè sijè, si w vle. Evazyon prizon Kwadèboukè. Ou pale de avi de rechèch. Èske ou ka kantifye pou nou? On dizèn, on ventèn? Èske nou deja drese yon lis de moun ki evade nan prizon an? Ban nou kèk non ladan yo. Epi, konsènan toujou evazyon prizon Kwadèboukè a, gen Dunès Vilpic, Vilpès, Vilpic, Vilpic, ki te arete nan kad ankèt sou asasina Mèt Dorval. A ce qu'il paraît, li ta evade tou. Èske lapolis konfime evazyon sa a. Gen egalman dosye udmo, polisye udmo ki mouri nan kad dènye evènman yo. Gen yon konfizyon. Jean Daniel Michel, lapolis di ke se nan vòlè, nan piyaj misye mouri, alòske paran li e dòt moun lese kwè ke se ta le kontrè. Udmo, ya. Ok, Métropole, mèsi. Métropole, mèsi. Pou sa ki gen pou wè avèk evazyon prizon Kwadèboukè, nou te genyen plizyè detni ki evade. E gen plizyè avi de rechèch ki lanse. E selon sa nou wè la a, se yon kantite nou deja fè sòti paske nou jije moun sa yo, yo trè danjere pou sosyete a. E gen plizyè, e nan tout direksyon depatmantal yo, genyen tout avi sa yo ki deja afiche. Ban nou kèk non. Yo deja la, si w bezwen, ou kapab ale verifye. E pou konsènan Vilpic, nou a kapab ba ou enfòmasyon sa a, piske li pa disponib nan men nou pou kounye a la. Pou sa ki gen wè avèk udmo, polisye udmo an, jan nou tande l la, aprè lanmò li, te gen premye eleman denfòmasyon ke lapolis t al chèche. Paske kèlkeswa polisye ki mouri an, li enpòtan pou nou e sa fè nou mal o trefon de nou menm. Nou pa pran plezi lè yon polisye mouri. Sa fè tout moun mal nan sosyete a. Yon moun ki renmen lapolis oubyen yon moun ki se polisye, yn fwa ke yon polisye ou tande l mouri, sa deranje w. E yn fwa ke yo te tande polisye sa a mouri, yo t al chèche enfòmasyon. Premye eleman enfòmasyon ki te jwenn e ki rete pou nou menm, se sa nou wè ki poste sou paj lapolis la. Lapolis gen pou devwa bay verite. Nou pa kab gen yon enfòmasyon epi n ap kache l, nou di se pa sa. Enfòmasyon nou bay. Dènyè kesyon. Nou pa gen enfòmasyon. Mèsi, mèsi. Madam, mèsi bokou, e madam enspektris. M ap retounen sou dosye udmo a. Gon konfizyon. Lapolis di sou paj li ke ajan mouri nan piyaj Universal Motors. Udmo soti nòt pou di y ap fè antèman pou li jodi a. E yo di ke se de endividi non idantifye ame. Gon konfizyon, m ta renmen ke ou eklèsi l pou nou. Dezyèmman, se sa tòl blak la, lè operasyon Vilaj de Dye a, sa l ye? Mèsi. Nan lapolis la, sa l ye menm, madam? Mèsi. Ok, m ap redi w ankò. Lapolis gen pou devwa bay verite. Enfòmasyon ou wè ke lapolis afiche sou paj li a, se sa nou menm nou genyen kòm eleman denfòmasyon. Yon lòt k ap sikile, nou pa konnen. All black. All black. Nou menm anndan lapolis la, wo kòmandman an pa gen okenn enfòmasyon sou sa yo rele All black. Pa gen okenn inite anndan lapolis la ki rele All black. Tou senpleman, anndan operasyon 12 mas lan, nou te sèlman genyen yon gwoup anba kòb. E gwoup anba kòb sa a, li te gen pou l te mache apye, pou l te rantre anndan vilaj la. Se sèlman sa nou konnen, nou pa gen okenn inite ki rele All Black. Gwoup sa pa t bon non? Non. Arestasyon Abelson Gros Nèg la, li fèt. Mèsi. Mèsi. Se te dènyè kesyon. Se te dènyè kesyon. N ap remèsye tout zanmi laprès ki te fè deplasman pou konferans jodi a, 31 mas 2021. N ap pase avèk priz de vi yo, nou kapab fè priz de vi yo. Priz de vi yo. Mèsi. Mèsi. Raple nou non, silvouplè. Non, madam. Raple nou non. Raple nou non. Madam, e non an? E non an? Raple nou non. Marie-Michel Verrier. Marie-Michel Verrier. Èske vilaj la gon mò? Èske vilaj la gon mò? Madam nan se Marie Michelle. C'est peut-être un proche, un ami, un voisin ou un parfait inconnu. Nos reporters sont partout en quête d'informations. Chaque parole, chaque action compte. C'est peut-être un proche, un ami, un voisin ou un parfait inconnu. Nos reporters sont partout en quête d'informations. Chaque parole, chaque action compte. AD News, l'info en.